Peterson, bonjou Marcel Joseph, bonjou, bonswa tout moun. Kèk pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la pou maten mèkredi sila. Bandi Savyen yo kontinye ap fè pale de yo nan Latibonit pandan yo libere kèk moun kont ranson wikenn pase a. Ayè madi a, yo kidnape plizyè misyonè evanjelik. Fòk nou di manm popilasyon ki te an kòlè touye 4 manm nan baz sa a ki t ap tante vòlè bèt peyizan yo nan zòn Lyankou. Jan yo te anonse l la, plizyè inite polis nasyonal la te pozisyone yo nan zòn Sèten Lekòl ayè madi a. Yon delegasyon Edupol te vizite plizyè etablisman eskolè pou remonte moral elèv yo ak responsab lekòl sa yo. Pou direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, se demagoji paske ensekirite a pa sèlman nan zòn lekòl yo, se nan tout peyi a. Pierre Espérance kwè ensekirite a se plan pouvwa ak entènasyonal la pou pwovoke entèvansyon militè. Se kòk kanaval Pòtoprens lan ki soulve dènye batay gang yo nan katye Bèlè, selon revelasyon Pierre Espérance. Defansè dwa moun nan fè konnen chif viktim yo pa sispann ogmante. Pou kounya, li pase de 70 moun ki eta mouri, plis pase 50 lòt ki disparèt. Lòd Demokratik kwè peyi an ka rezoud pwoblèm ensekirite an san èd kominote entènasyonal la. Nan yon lèt yo voye bay pwotektè sitwayen, pati sa mande Renan Hédouville òganize yon somè sou ensekirite. Atravè aktivite sa, sosyete sivil la ka devlope estrateji pou achte 2 elikoptè pou lapolis lan, ankouraje ayisyen teknisyen nan sekirite nan dyaspora vin pote bourad yo avèk gouvènman an. Kontrèman ak sa k t ap sikile, medsen rezidan lopital jeneral yo kontinye kenbe modòd grèv yo lanse pou jwenn meyè kondisyon travay. Dènye rankont yo ak ministè sante piblik pa pote anyen selon doktè Samuel Georges ki raple yon rezidan pa ka fonksyone ak 400 goud pa jou. N ap fè konnen la prezidan HCT a, n ap pale de Mirlande Hyppolite Manigat chita pale ak asosyasyon medikal ayisyen yo ayè madi an. Plizyè sijè te nan mitan diskisyon yo, tankou ensekirite ak lòt kriz k ap brase bil sektè sa anndan peyi Dayiti. Grèv la pral pouswiv tou nan lajistis la. Asosyasyon Nasyonal Grefye Ayisyen yo ki jiskaprezan yo kontinye avèk grèv la e yo kritike otorite konpetant yo ki fèmen je yo sou mouvman pwotestasyon sa. Martin Aîné ki se youn nan responsab estrikti sa pèswade fòk leta aplike akò 2017 ak 2019 la. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl twazyèm sòti jounal Mega Maten pou maten mèkredi 15 mas 2023. Men pa bliye sa non, n ap gen pou n louvri jounal la avèk ribrik travèse an. Nou pral konnen èske nou ka travèse nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens avèk diferan kolaboratè nou yo. N ap gen pou n pote pou ribrik kapsil sante. Nou pral konnen konbyen goud n ap bezwen pou yon dola ameriken e ki kote maten an kolaboratè nou Abdias Aristide ap mennen nou pou n konnen kòman sa ye nan zafè pri manje yo. Nou rete la, pa toumante bouton radyo a. N ap gen pou n tounen la nan kèk segond avèk ansanm.